Byenvini sou chanèl lan. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou ki se jèn nan staff Promo Lakay TV an avèk mennaj yo. Prensipalman jèn k ap jwe nan feyton Le Secret a. A raple ke videyo sa nou pa fè l nan bi pou n entimide pèsonn. Si w pa renmen videyo a, di kisa w pa renmen nan videyo a nan yon kòmantè. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, abòne ansanm avè l. Si w apèn tonbe sou chanèl lan, ou pat konnen l deja, peze sou ti bouton ki make s'abonner a, abòne ansanm avèk chanèl la on fason pou w kapab resevwa tout videyo ke chanèl sa poste. Bay videyo an yon like si w apresye l. Deja mèsi ansanm avèk ou menm nou konnen k ap fè sa. Premye moun ke nou gen se Jeune Roberson. Jeune Roberson ke nou tout konnen sou non Alex e ki jwe yon bèl wòl nan feyton Le Secret a e anpil nan nou tou kapab te rekonèt li nan yon feyton ki te titre Le Tourment. Ebyen jan anpil nan nou kapab konnen l, Jeune Roberson ki se Alex marye, l ap viv nan kay ansanm avèk madanm ni. Jan n kapab gade sou foto a la, sa se madanm Alex, moun sa yo k ap mennen yon pafèt vi ansanm e moun sa yo ki gen yon bon ti tan depi yo marye. Lòt moun ke nou gen ankò se Germain Roseland. Germain Roseland ke nou tout konnen sou non Dood e ki jwe wòl pès nan feyton Le Secret a. Ebyen, jan anpil nan nou ta kapab konnen l e anpil nan nou tou gen dwa pa t okouran de sa, mennaj Germain Roseland pa lòt ke Ricardo. Ricardo ki gen pou vrè non li ki se Toussaint José Louisano. Moun sa yo k ap mennen yon pafèt vi ansanm. Lòt moun ke nou gen ankò se Dauphin Wenson. Dauphin Wenson ke nou tout konnen sou non aktè li ki se Dauphin. Ebyen, Dauphin ki te kòmanse jwe yon wòl enpòtan anndan feyton ki titre Le Secret a. Ebyen, bon mennaj Dauphin pa lòt ke Chimène, Chimène ki jwe egalman nan feyton ki titre Le Secret a. Lòt moun ke nou gen ankò pa lòt ke Mervil Sheila. Mervil Sheila ke nou tout konnen sou non aktris li ki se Jess, ki jwe yon wòl trè enpòtant anndan seri ki titre Le Secret a. Ebyen, mennaj Jess, jan anpil nan nou ka pa t okouran de sa, e gen dwa gen kèk nan nou ki te okouran de sa, mennaj Jess pa lòt ke Blood New York, ke nou tout ki se amoure de sinema konnen Blood New York ki se yon aktè k ap evolye nan menm domèn sinematografik la. Ebyen, moun sa yo k ap mennen yon pafèt vi ansanm. Lòt moun ke nou gen ankò pa lòt ke Labacherie Georgie. Labacherie Georgie ke nou tout konnen sou non aktris li ki se Sandra ki ap jwe yon wòl ki trè enpòtant anndan feyton Le Secret a. Ebyen, pou anpil nan nou ki ta kapab konnen l deja e pou anpil nan nou tou ki gen dwa pa t konn sa deja, bon mennaj Labacherie Georgie pou non aktris li ki se Sandra, bon mennaj li pa lòt ke Ti Pinyòl Mayas. Ti Pinyòl Mayas, anpil nan nou kapab okouran ki nan menm domèn sinematografik la. Ebyen, moun sa yo k ap mennen yon pafèt vi ansanm. Lòt moun ke nou gen ankò pa lòt ke Emmanuel Wadson. Emmanuel Wadson ke nou konnen sou non aktè li ki se Manno. Manno ki jwe egalman nan seri Le Secret a. Ebyen, pou anpil nan nou ki gendwa pa t konnen sa deja, byen ke anpil nan nou p ap okouran de sa, paske se yon bagay ki fèt trè resamman, e anpil nan nou kapab etone pou moun ki mennaj Emmanuel Watson nan. Ebyen, moun ki mennaj Emmanuel Watson pa lòt ke Widiana Bourdeau, Widiana Bourdeau ki apèn gen yon relasyon ansanm avèk Emmanuel Watson di Manno. Moun sa yo ki apèn ap mennen yon pafèt vi ansanm. Lòt moun ke nou gen ankò se Antonide. Antonide ki se yon bèl aktris ki egalman k ap evolye nan staff Promo Lakay TV an e ki trè resamman fè aparisyon l nan feyton Le Secret a. Ebyen, mennaj Antonide, jan anpil nan nou ta kapab konnen l deja, e pou sa tou ki pa t okouran de sa, bon mennaj Antonide pa lòt ke Boul Lò. Moun sa yo k ap mennen yon pafèt vi ansanm. Lòt moun ke nou gen ankò se Altidor Jean Kerby. Altidor Jean Kerby ki se reyalizatè e pwodiktè staff Promo Lakay TV an e ki egalman reyalizatè feyton k ap dewoule sou chanèl sa. Ebyen, bon mennaj Jean Kerby Altidor pa lòt ke Patricia. Patricia nou kapab konnen l sou non aktris li ki se Patricia ki apèn fè aparisyon l nan domèn sinematografik lan, prensipalman nan feyton Li Domine m nan k ap dewoule sou chanèl Dalonso Philippe lan. Ebyen, moun sa yo k ap mennen yon pafèt vi ansanm. Lòt moun ke nou gen ankò se Estime Rachel. Estime Rachel ke nou konnen sou non aktris li ki se Stacy. Ebyen Stacy k ap jwe yon wòl trè enpòtan anndan seri ki rele Le Secret a. Ebyen bon mennaj, pa menm mennaj se mari, bon mari Stacy pa lòt ke. Moun sa yo k ap mennen yon pafèt vi ansanm. Lòt moun ke nou gen ankò se Pierre Louis Whitney. Pierre Louis Whitney ke nou tout konnen sou non aktris li Whitney e k ap jwe yon bèl wòl ki trè enpòtan anndan seri ki titre Le Secret a. Ebyen, jan anpil nan nou kapab konnen l deja e pou anpil nan nou ki pa t okouran de sa, bon mennaj Whitney pa lòt ke Jimmy, Jimmy pou vrè non li ki se Bozil Wilguer ki se yon aktè egalman anndan feyton Le Secret k ap dewoule sou chanèl Promo Lakay TV. Ebyen moun sa yo k ap mennen yon pafèt vi ansanm. Ebyen se la nou mete fen avèk bèl videyo sa. Si w te apresye videyo a e ou te twouve l enpòtan pou ou, pa ezite bay videyo yon like, lèse yon kòmantè, di kisa w panse de videyo sa. Deja mèsi avèk ou menm ki te abòne avèk chanèl lan e ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl lan yon fason pou pa rate okenn nan nouvèl videyo nou yo. Babay tout moun, n ap kwaze ankò nan lòt videyo. Tchao!